Ey, tann isit, tann. Ey, n ap mache la, m gen bagay pou m di w. Ou tèlman ap ban m koze, ou fè m bliye. Ban m koze, madanm. Nou pa wè lontan fòk nou pale. Ey, gade. M konnen ou t ap ede m priye. M konnen ou p ap tèlman sezi, men ou ka fè yon ti kras sezi. Ey, èske ou konnen sa m t ap chèche anlè depi tan m ap plenyen avè l la, ap fè kò w bat? Mwen renmen pasyan, m bezwen tande. Anben, ou cho twòp. Anben, m bezwen. Ou ta resi mande m maryaj la. E vre, ma kòmè? Wi. Pitit la, gade, lè nèg sa di m bagay sa, ou konn jan m pitit t ap chè la, e kòmsi gon bagay ki sot anlè ki desann nan tèt mwen. Mezanmi, ma kòmè, m kontan pou ou, wi. M konnen w ap kontan. Wi, pou ede m priye pou m ka jwenn vye malere. Bon, nou nan bèto ansanm, nou konn ap mache ansanm, fè enpav pitit. M pa ta priye pou ou. Ann ale tande pitit. Jan m kontan, ma kòmè. Ou konn sa fè, ou konnen pitit. Antoulèka, tèt resepsyon se ou l ye. Baz mwen. Ou konnen ou pral jere m, cheri. Sa Mikael di la, ou panse m te konnen w te ye. Kounya la, pye Mikael nou t ap mache fè le wi le wa ansanm, ap leve malandren ansanm. Kounya m wè l kwaze avèk mwen ap vin di m li pral marye pou m te kontan pou li. M tande w pral marye Mikael? Anben oke. A nou de tande, je m la pou m wè marye sa. M ap fè yon plan pou ou. M ap panse pou m fè yon plan pou ou wi. Eben oke. Konn yon bagay. Wè mwen menm, m pa tizè jan w panse a. Ou vle m vle, ou pa vle tou. Dayè mwen m pa nan avè w, dakò? M tou nan wout la lakay ou m prale. W ap kontan wè mwen, m byen abiye cheri. Depi maten m ap chache w menm, kote w te ye? M ap chache w konsa w pa ka jwenn mwen. Ou isi toujou? Ou isi toujou? Wi, men se yon deal m gen pou ou. Ankò? Wi. Fwa sa m p ap fè l. Pase sa fò w fè l pou mwen pou tout bon. Sa k pase? Pase se ijan enpòtan wi. Sa k gen la? Monchè, yon vye fi m te byen avè l. Nou te nan lari a ansanm. Kounye a m tande li jwenn nèg ki pral marye avè l epi mwen menm mwen la depi tann dat la m pa ka marye. Ou vle m touye l? Ah, n ap pale sa. Bon, nou nan wout la. Tande, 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 tande. M fè bagay sa yo pou plizyè fwa, ou pa janm fè anyen, ou pa jere anyen non. Ou pwomèt mwen lajan, ou pa bay yo. An nou pa pale, an nou al jere sa paske se ijan m bezwen sa. Kot plimen, kot plimen ou t ap ban mwen an? Kot plimen an? Ou vle lajan, ou vle plimen, m ap ba w pase m gen tout. Ann ale. Depi maten m ap chèche telefòn mwen, m pa ka wè kote m lage telefòn sa monchè. Oh oh, rete. Madanm, kòman w ye la? Bon, anpil nan kay la, ou pa menm rele menm kote m sa. Ou rele pa. Depi maten m ap chèche telefòn nan la, tout vire won m ap vire dèyè m nan la. Telefòn nan ap chèche. Mwen ava mwen. Oh, ala bèl. Ou bèl wi. Mèsi. Apa w rete tou kanpe m chita? Eh eh, m poko ap chita non. Men m gon pipi cho kenbe m la, ki kote pou m al fè yon ti pipi la? Kòmsi Dana tout tan w ap vin la ou konn kote w chita e w ap mande al pipi non madanm al pipi m te byen bezwen pou n pale e zanmi men ok. Mesye wi m ap konnen avè l. Ou ka konn nan yon bèl zanmi wi. Manmi la telefòn nan. Alò m ap fè yon ti jan kote w la souple. Ou pa vle rete? Yon bèl non. Kòmsi de tanperaman li mwen moun nan bèl moun chita. Nenpòt kote m wè l, fò m ta tou prè. Ah! Ou pral marye a? Mwen tou envite w. Mwen sanble a marye la wi. Oh mesye sa k pase oh rete. Li pa fè sans pou w ap manyen m w ap pale ou ka pale ou ka toujou pale. Men ou pa bezwen touche pye m pou sa. Rete. Kote yo a timoun? An pasan sa yo. Ey! Gade mesye! Rete! Dana! M ap vini! Oh oh! Ey, kote w jwenn jan de zanmi sa yo pitit? Apa w vin lakay m avèk yon soumoun? Oh, sa l fè w? Mesye a, li fin chita, se sa fè m di l ok. Mesye a touche pye m, m di l li pa fè sans pou w ap pale w ap manyen m. Kounye a mesye a gentan rive pou l ap touche lòt kote. Eh eh, gade lòt. Sèl chita m chita la. Pa vini lakay m ak jan de zanmi sa yo, rete. Ou pa menm konn madanm nan menm ou gentan ap manyen pye l. Pa mwen menm ki mennen w kote moun fè soumoun. Ou fè sa, ou fè sa. Jan de moun sa yo ap pran wont. Oh, mezanmi. Oh, eh, w ale? Koze. Gade yon koze mesye, kot Dana jwenn avèk jan de zanmi sa yo? Oh, Daina. Oh, kòman ou ye? M anfòm wi, ou menm kòman ou ye? M pa pli mal non. Anfòm? Zanmi a la bèl. Ou konnen konsa bagay yo ye wi. Ok, ok. Bon m di w yon bagay. M tande w pral marye? Wi, m pral marye wi. E vre wi? Michaela pa di w sa? M sezi m tande w pral marye avèk Michaela. Wi, m pral marye. M pral moutre w avèk ki jan de fanm ou pral marye a. Men kòman sa? M pral di w yon bagay. Michaela, m konn kiyès li ye. Se yon vye fanm twotwa li ye, m wè w pran li ou kòmsi pou marye avè l. Kòman fanm twotwa? M sot lakay Michaela avèk yon zanmi. Si w wè sa Michaela fè, kòman Michaela ranje kò l pou l ap pase men sou nèg la, pou l ap karese, pou l ap bo avè l. M pral moutre w. Kòman sa? Èske w wè? Ou wè? Men fanm m tande w pral marye avè l la. Ou genlè w konnen w ka chanje fanm sa. Fanm sa p ap chanje jamè. Fanm sa p ap chanje ditou. Oh. Men ni, men fanm ou pral marye avè l la, tande. Men ki aksyon tout sa k ap pase lakay mwen la? M pa rete kwè sa. Sa se Daïna wi. Sa l ap fè kote li al kache la konsa? E mesye sa, sa l ap fè la tou? M pa konprann aksyon sa menm non. Oh. Antouka, m pa vle non, fò m al lakay mwen. Tande? Men. Ok, m ap marye avè l konsa. Sa pa deranje m. Pase m kite l m al pran yon lòt, lòt la ap gen yon lòt defo. M ap repare sa, m ap marye avè l tou konsa. Ou poko kase an de, ou fèk kare kase an de mawozo. M ale, mèsi. No, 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 no.